De jou an jou, bagay yo ap pi konplike wi. Kòman w ye? Nou pa pot bon nouvèl. Jodi a menm, bandi ann Ayiti atake yon bis ki t ap rantre Sendomeng. Èske gen moun ki viktim? Dènye enfòmasyon yo, ki gwoup bandi yo ta lèse konprann ki fè aksyon sa? Nou pral ba w bon jan detay nan videyo sa. Pran ti chèz ba w, enstale w, n ap vini kounya. Ann ale! Bonswa bonjou se Ricky Haiti platfòm paw la zanmiw konpatriyòt ou chanèl paw la pa bliye Ricky Haiti Se yon chanèl ke nou kreye espesyalman pou ou menm kap viv Sendomeng, pou n kapab toujou pèmèt ou konekte e konnen tout aktyalite kap pase isit lan Sendomeng, oubyen kap pase kèlkeswa rakwen ke li ye a, men ki konsène Ayiti oswa ou menm Ayisyen kap viv Sendomeng, nap pote l lakay ou paske se misyon sa, se djòb sa, se travay sa ke w ba nou. E pa bliye, sèl fason ke wap kapab kontinye sipòte nou, ankouraje nou, pouse nou pou ke n kapab kontinye ak travay sa, se lè w deside, ou menm ki poko fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. E pa bliye, kite yon like pou nou, kite kòmantè a, lè sa w di nou, a wi, Ricky Haiti, ou renmen travay n ap fè a. Enben, san pèdi tan, nou pral ba w bon jan detay sou sa ki pase jodi mèkredi 3 mas la, granm maten. Se detay ke n pral ba w. Ann ale non. Enben, jan ke n te di w depi nan kòmansman videyo a, jodi an menm, mèkredi 3 mas la, nan maten bonè bonè, Youn nan konpayi bis, paske nou konnen gen plizyè konpayi bis ki fè Ayiti Sendomeng, Sendomeng Ayiti, anbyen youn nan konpayi bis sa yo ki t ap sot Ayiti maten an pou antre Sendomeng, bandi avèk zam atake bis sa. Anbyen atak sa ke bis sa resevwa gen 4 moun ki blese e pami 4 moun sa yo gen 2 ki blese vrèman vrèman grav. Ebyen, bon chans, yo arive kouri lopital avèk moun sa yo pou ke yo kapab resevwa swen nan men enstans konsène yo. Ki gwoup bandi ki atake bis sa maten an? Men jis avan ke nou pataje avè w dènye enfòmasyon yo sou non gwoup bandi ki atake bis sa, fò nou ouvri je w pou n fè w konnen ke menm jan Ayiti gen plizyè tip de lise nan diferan tip de zòn, Gen lise Kwadèboukè, gen lise Dèlma, gen lise Lavil, gen lise Fèmat, gen lise Tomasen, elatriye. Menm jan tou, gen legliz Nazareyen Dèlma, gen legliz Nazareyen Petyonvil, gen legliz Nazareyen Kwadèboukè, ensideswit. Se menm jan an tou, Ayiti rive nan yon kondisyon kote ke gen gwoup bandi nan chak zòn, gen gwoup bandi k ap jere Laplèn, gen gwoup bandi k ap jere Savyen, gen gwoup bandi k ap jere Vilaj de Dye, gen gwoup bandi k ap jere Tibwa, gen gwoup bandi k ap jere Gran Ravin, elatriye. Gen gwoup bandi nan chak zòn ke w pase. E se tris. Se tris lè ke yon peyi ki te dakò mete tèt yo ansanm an 1804 pou ke yo kapab jwenn endepandans yo, nou rive nan eta sa. Nou rive nan yon eta kote ke se yin yang, se tankou chen ak chat, se tris. Epi dènye enfòmasyon ta lèse konprann ke gwoup bandi ki atake bis sa, dayè, nou pral fè w viv imaj enpak bal ke yo tire sou bis sa. Dènye enfòmasyon ta lese konprann ke se gwoup 400 Mawozo, bandi 400 Mawozo k ap dirije Laplèn ki atake bis sa. Se tris. Nou si e sèten ke anndan bis sa, w ap jwenn etidyan k ap vin etidye isit lan, w ap jwenn moun k ap vin achte pou al revann ann Ayiti, w ap jwenn moun ki malad ki pa ka jwenn swen ann Ayiti k ap vin pran swen isit lan, w ap jwenn tout kategori moun nan bis sa. Se tris. Se tris lè nou rive nan kondisyon kote ke lavi moun pa enpòtan pou nou. Lavi moun pa vo anyen pou nou. Se tris. Nou rive nan kondisyon kote ke n ap poze tèt nou kesyon, ki kote ke n ap rive ak peyi sa? Ki kote ke n ap rive avèk yon peyi kote ke lavi moun pa enpòtan pou nou? Se tris. E nou rive nan yon kondisyon kote ke n ap poze tèt nou kesyon, kote otorite yo? Se tris, paske toutotan ke kondisyon yo prale konsa, toutotan ke se nan eta sa ke nou ye, etan ke peyi, se toutotan ke a lechèl entènasyonal, y ap pale nou mal. An palan de echèl entènasyonal, nan pwochen videyo a, ki ap disponib demen si Dye ve, nou pral pataje gwo enfòmasyon ke Luis Abinader bay nan diskou ke l te bay nan semèn ki sot pase a, gwo desizyon, gwo mezi ke yo pral pran, ki ap gen avèk nou menm Ayisyen e Ayiti an patikilye. Antouka, nou menm etanke jèn, etanke fiti pwofesyonèl, etanke fiti peyi a, nou vle lapè. Nou vle yon chanjman. E m ap toujou di l, chanjman sa l ap posib si e sèlman si nou pran konsyans e nou dakò mete tèt nou ansanm, jan ke n te fè sa an 1803, jan ke n te fè sa an 1804, jan ke n te konn fè sa dan le pase. Nou se yon pèp ki fò. Nou se yon pèp ki kapab, men nou sèlman dwe pran konsyans. M renmen nou anpil. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibil, place Belleville. Nou espere ke 4 moun sa yo, avèk tout lòt moun ki viktim nan atak sa a, ke yo sibi maten an, yo kapab viktim sikolojikman, fizikman, elatriye. Nou swete yo bon retablisman, ke Bondye kapab akonpanye yo. Randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Ale, pran anpil prekosyon, ke Bondye beni w, a la pwochèn. Bye bye.